Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi ankò, mwen retounen pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, mwen pote pou nou yon resèt kòman ke ou kapab konpoze oubyen prepare yon chanpou pou kapab bay cheve nou yo fòs. Chanpou sa se yon chanpou ki trè trè bon e majorite engredyan ladan l yo se de engredyan natirèl e se de engredyan w ap kapab jwenn trè fasil pou kapab fè chanpou sa. Nou konnen ke gen anpil medam ki toujou ap plenyen cheve yo manke fòs, yo fèb. E sitou lè yo lave cheve yo, lè yo ap demele cheve yo, cheve yo toujou ap grennen pa pil. Ebyen m ap envite ou gade videyo sa ansanm avèk mwen, ou pap regrèt. Pou nou kòmanse preparasyon an, premye sa ke nou ap bezwen, nou ap bezwen yon sachè jelatin. Jelatin nan, li sanble avèk sa ke nou rele poud ji Ayiti a. Men li pa poud ji. Nou konn rele yo switi, men li pa yon switi. Li se yon bagay ke yo konn itilize an kwizin pou yo fè yon bagay ki rele mous. Nou ap bezwen tou yon ti lwil doliv. Epi answit nou ap bezwen yon ti lwil risen. Lwil risen an, nou konn rele li lwil masketi Ayiti. Nou ap bezwen yon ti myèl bètrav. Myèl bètrav la, ou kapab prepare li lakay. M panse nan yon lòt videyo, m ap kapab eksplike nou oubyen montre nou kòman nou kapab prepare myèl bètrav la. Sa ke nou ap gade la, li se farin mayi. Men se farin mayi ki fen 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 an. M panse si gen nan nou menm ki konn al nan moulen, n ap kapab wè ki farin mayi ke mwen ap pale. Nou ap bezwen tou yon ti chanpou. Kounya la nou pral kòmanse melanj lan. Nou ap bezwen yon kiyè nan jelatin nan. Nou pap itilize tout jelatin nan. Nou ap bezwen sèlman yon kiyè. Jelatin nan, li gen ladan li plizyè savè, men se sa ki san savè la pou nou itilize. Nou ap bezwen tou yon ti dlo tyèd pou nou kapab fonn jelatin nan. Ok, kounya la m ap brase li pou m kapab fonn li byen fonn. Lè li fin fonn, li ap tankou yon jèl. Ok, m ap brase li pou li kapab byen byen fonn. Kounya la mwen ap bezwen yon kiyè nan farin mayi a pou m kapab mele li avèk jelatin nan. Ok, m ap vide sèlman yon kiyè. Kounya la mwen pral brase yo pou m kapab mele yo ansanm. M ap brase li byen brase jiskaske yo tout mele ansanm. Ok, m ap brase li byen brase. Jan m di nou an, se farin mayi ki fen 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 an. Kounya la nou kapab wè la mwen gentan fin brase yo, mwen fin melanje yo tout ansanm. Mwen brase yo byen brase pou yo kapab melanje ansanm. Kounya la mwen pral ajoute myèl bètrav mwen an nan melanj lan. Jan mwen di nou an, myèl bètrav la ou kapab prepare li lakay ou. Mwen panse ke nan yon lòt videyo m ap kapab montre nou kòman nou kapab prepare myèl bètrav la. Mwen ap mete sèlman yon kiyè nan melanj mwen an. Epi kounya la mwen pral itilize lwil risen mwen an pou m kapab ajoute nan melanj lan tou. Lwil risen an, jan m di nou an, se li menm ke yo rele lwil masketi Ayiti a. Men vrè non li se lwil risen. Mwen ap mete sèlman yon kiyè nan melanj mwen an. Epi kounya la mwen pral mete lwil doliv mwen an nan melanj lan. Mwen ap itilize sèlman yon kiyè pou mwen ajoute ladan li tou. Lwil doliv la, si ou pa genyen li, nan plas lwil doliv la, ou kapab mete yon ti lwil kokoye ladan li. Nou ajoute lwil doliv la, se pou kapab kenbe cheve a idrate pandan ke ou ap lave cheve a, pou cheve a pa sèk. Kounya la, nou pral brase yo ansanm pou nou kapab byen byen melanje yo ansanm. Oke, nou ap brase yo byen brase pou yo kapab byen byen melanje. Jelatin nan, jan mwen te di nou nan kòmansman videyo a, genyen plizyè savè ladan li. Donk, se sa ki san savè la pou nou itilize pou nou kapab prepare chanpou sa. M panse ke jelatin nan nou kapab jwenn ni nan makèt oubyen nenpòt lòt kote ke yo vann pwodui alimantè. Nou kapab wè la, mwen gentan fin melanje li byen melanje, mwen brase li byen brase pou li kapab melanje ansanm. E jan mwen te di nou an, se farin mayi ki fen an pou nou itilize pou nou mete ladan li. Kounya la, mwen pral itilize yon chanpou pou mwen mete ladan li. Ou kapab itilize chanpou, nenpòt chanpou ke ou konn sèvi pou lave tèt ou pou kapab mete ladan li. Kounya la, mwen pral vide nan chanpou a nan melanj lan. Oke, m ap vide chanpou a. E si w ap fè anpil pou mete la, ou kapab mete plis chanpou e ou kapab mete plis jelatin ladan li tou avèk farin mayi. Men si w ap fè li sèlman pou lave tèt ou pandan yon sèl kou, ou kapab mete kantite ke ou wè mwen itilize pou mwen fè melanj lan. Oke, m ap brase li byen brase pou m kapab byen melanje li. M ap bat li byen byen bat. Se yon chanpou, jan m di nou an, ki trè trè bon, ki ap bay cheve nou fòs epi ki ap kenbe cheve a idrate. Donk, l ap ede nou lè nou ap lave cheve nou, lè nou ap demele yo pou cheve a li pa kase. Pou aplikasyon an, ou kapab fè li, ou itilize li chak 8 jou. Sa vle di, chak 8 jou ou lave cheve ou avèk li. E lè ou ap lave cheve a, ou ap byen mase rasin cheve a avèk chanpou a. Epi apre sa, w ap lave cheve ou kòmsi se te yon chanpou nòmal. W ap rense cheve a, epi apre sa, w ap seche li. E youn nan bagay ki enpòtan, ni cheve ki gen pèmanant, ni cheve natirèl kapab itilize li. E resèt sa a, ou p ap bezwen sere li nan frijidè. Ou kapab mete li nan yon boutèy epi ou sere li nenpòt kote. Donk, ou p ap bezwen frijidè pou konsève li. Lè ou ap prepare li tou, si ou vle, ou kapab fè yon kantite pou yon mwa. Men si ou pa vle tou, ou kapab fè kantite ou pral itilize nan moman. Donk, jan m di nou an, se yon chanpou ki trè trè bon, ki ap bay cheve nou anpil fòs epi li ap ede yo grandi tou. Kòm nou konnen l deja, se toujou avèk yon plezi pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Pa bliye abone avèk chanèl la pou kapab resevwa tout lòt videyo mwen yo e pa neglije pataje videyo a, konsa w ap kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se te yon plezi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.